monde, mon nom c'est Annabelle Coriolan et je vous présente Anichon. Plezi ankò yon fwa pou nou retwouve w nan nouvèl videyo sa a. Avan menm ke nou kòmanse videyo a, n ap pran le swen pou nou remèsye chak moun endistenkteman ki te pran ti tan pou abòne ak kanal nou an, ki te kite yon kòmantè, ki te pataje videyo a ak tout zanmi e fanmi yo. Fò m di nou ke se vrèman apresye. Ou menm ki poko fè sa, klike sou bouton abòne an, klike sou bouton notifikasyon pou w ka retwouve tout nouvèl videyo ke n ap gen pou nou pote pou ou. Objektif pa nou, se fòme e enfòme zanmi entènèt nou yo de tout aktyalite mond lan. Pa bliye, sipò ap ede n rive pi lwen. Pou n rantre nan videyo nou an, kòm nou kapab konstate tit videyo nou an jodi an, medam e mesye, tankou tout lòt peyi, Repiblik Dominikèn pa epanye de pandemi kowonaviris. Fòk m di nou ke popilasyon dominikèn nan gen anpil preokipasyon jounen jodi an, anpil anpil preokipasyon akoz de kriz sa a k ap ravaje mond lan. Donk, Repiblik Dominikèn vrèman afekte de pandemi sa a. Donk, daprè yon nòt de près ki te soti, Repiblik Dominikèn anrejistre deja 51 desè. Sela ve di ke gentan gen 51 moun ki pase pa lamò de maladi sa a e nou genyen 1109 moun enfekte de maladi sa a. Medam e mesye, se pa un jeu. Tout moun preokipe, tout moun ap mande tèt yo èske se vre, kijan y ap fè, e yo menm, èske yo vrèman epanye de maladi sa a. Nou kapab di tou, genyen 127 moun an izolman konstitisyonèl e 926 moun an izolman domisilyè, sela ve di moun sa yo, yo toujou malad men yo rete lakay yo. Nou genyen 5 moun egzeyate de maladi sa. Donk jan mwen di nou an, Repiblik Dominikèn depase bò lan, li deja a 1109 moun enfekte. E bagay sa mete yon panik jeneral sou peyi an. E daprè dekrè prezidan Danilo Medina te fè sòti, tou lè jou apati de 17 è ap gen yon kouvrefe sou tout tèritwa dominiken an. Sa ta vle di kisa? Pèsonn pa gen dwa pran lari a 5 è de laprèmidi, pèsonn pa gen dwa nan lari an pou fè kwa ke se swa, e li pran dè mezi trè strik. Pa egzanp, li mete dè militè, dè polisye dan toutes les rues pou kapab pran dè mezi kont moun yo ta jwenn nan lari. Yo kapab arete kèlkeswa moun yo jwenn nan lari apati de 5 è de laprèmidi. Cela veut dire que tout moun ki gen yon bezwen a fè, se apati de 7 è di maten a 4 è de laprèmidi. Jan nou kapab konstate kijan lari a ye aktyèlman, mwen ka montre nou yon ti videyo, kijan lari an ye aktyèlman, tout moun sou mouvman, tout moun ap regle afè yo paske yo p ap kapab jwenn ni ponp gazolin ouvri, ni sipèmache ouvri, ni famasi ouvri, paske egzakteman la mwen retwouve m nan youn nan sipèmache ki se Bravo a Santo Domingo. Donk sipèmache sa yo apati de 3 zè de laprèmidi tout sipèmache fèmen paske fòk tout moun rantre lakay yo, pa gen dwa rete nan lari. Sa se sitiyasyon kritik ke nou genyen anndan Repiblik Dominikèn, medam e mesye, ki pa fasil. Mentenan, kesyon ke tout moun ap poze, èske vrè ke peyi an ap rete konsa? Èske vrè ke Leta p ap chèche yon solisyon pou kapab amelyore sitiyasyon an? Sa se tout kesyon ke tout moun ap poze. Donk, ou menm k ap gade nou, konsèy ke nou pote pou ou jounen jodi an, tanpri, ann nou kontinye swiv konsiy yo, mezanmi. Ann swiv konsiy yo, ann nou lave men nou chak 20 minit, kòm rekòmande. Ann nou lave men timoun yo, famasyen yo, ann pwoteje yo, moun ki avanse an aj yo, ann pwoteje yo, ki plizoumwen vilnerab, moun ki soufri maladi yo, ann nou pwoteje yo, lave men nou, ann nou kenbe distans sosyal lan ki ap ede nou, paske mwen pa epanye, ou pa epanye, pèsonn pa epanye, tout moun ka pran maladi sa a jounen jodi a. Donk, ou menm k ap gade videyo sa a, ou ka toujou, silvouplè, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou, sa ap ede nou avanse e pa neglije pataje videyo a ak zanmi w, fanmi w pou kapab ede nou fè wout la ansanm. Pandanstan, nou pral montre nou kèlke moun, paske pou w fè dè kous ou oblije pran liy. Pran liy paske gen twòp moun anndan an pou evite pwopagasyon maladi an. Donk se konsa sa ye anndan Repiblik Dominikèn. Nou ka wè lari an, kijan lari an ye, gen pe de machin nan lari an. Epi moun k ap fè kous yo, nou kapab wè yo an liy. Donk peyi a an mouvman, se konsa bagay yo reprezante. Donk se te yon plezi pou m gen nou nan ti videyo sa a. Mezanmi, kite yon like, kite yon kòmantè pou nou, pou nou kapab wè trè pwochènman nan ti videyo ke n ap genyen pou nou pote pou ou. Mèsi deja pou sipò. Annie Show!